Ok. E a sèten epòk, pati mas, avril, non, pati me, me jen, Watson G te bouk tout kote, tout kote se Watson G nan peyi a. Sendomeng, Ayiti. So, sèl Etazini, wout Etazini ou potko te pran. Men te gen yon sèl vwa, te gen yon sèl vwa, yon sèl moun ki te dèyè Watson G, ki se Kòb Pa Chè. E nan tout pwogram ou pase, mwen menm espesyalman, mwen menm m te pale avè w. Èske w sonje lè w te vin jwe Lamanjay, m te di w konsa ke m gon zafè m fò n ta pale a. Ou sonje jou sa? Ya, m sonje, wi. Ok, se mwen menm ki t ap pale avè w la. Ah, ok. Ok. M te wè Kòb Pa Chè la nan pwogram nan, e a plizyè repriz, depi w sou stage w ap pale, ou toujou di konsa, si w ka la jodi a, se Kòb Pa Chè, bat yon gwo bravo pou Kòb Pa Chè. Like, Kòb Pa Chè te toujou nan staff ou, oubyen l gon tan l te manadjè w? Bon, se kòman bagay la te ye. Paske aprè bagay m te sot jere kanal lan, te gon moun ki te kanpe ap plede pou mwen, se misye. Ok. Men e pa nan kenn lòt sans ki fè m te di si m ka la toujou. Ekonomikman, non. A di se yon moun ki te la ap defann li. Ok, m konprann sa misye di. Ok, ok, ok. Sa vle di Kòb Pa Chè pa t janm manadjè w menm yon jou? Bon, misye te ka manadjè m wi, men gen ti dezòd ki pase antre nou, ke sa pa rive fèt. Oh. Kòm kisa kòm dezòd? Ok, ok, ok. Kòm kisa kòm dezòd? E ki egzanp, ki egzanp? Ban nou yon ti egzanp. Watson G, ban nou yon ti egzanp de dezòd yo. Bon. Non, ann laji kad, ann laji kad la, ann laji kad la. Paske yè misye vin pale pou ou, paske yè misye vin pale de ou e kòmsi ou son bèt, m pa ka di bèt nwa non, men jan misye pale de ou a kòmsi ou menm kote pa w ou gen ti erè. Talè, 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 ban m yon segonn, m fenk, ey, m fenk monte live la. Viv Rabòday! Ok sè m. Viv Rabòday! Frè m. Desann chalè a zewo silvouplè. Paske live k ap fèt kounye a l pa gen okenn rapò avè w. Si w gen kesyon pou w poze, tann atis lan fin pale, epi nou pa pral pyeje pyèsòn moun, nou pa pral pyeje Watson, nou pa pral pyeje Kòb Pa Chè. Ok. Ya, w ap byen pale la, wi men. Ann kite l konsa pou l pa degaye. Ok, ann ale. Ok, ok. Wi, e Wi, ou di gen ti dezòd, gen ti dezòd ki t ap bay. Egzanp, paske yè, e m fè live avèk Kòb Pa Chè, Kòb Pa Chè e bay rezon, li bay de kritè e l di jiskaprezan li poko janm twò ta pou l toujou manadjè w. Men ou menm ou fè nou konnen Kòb Pa Chè pa t janm manadjè w, li te ka manadjè w men akoz de dezòd. Men pèp la te konnen, pèp ayisyen an jeneral te konnen Kòb Pa Chè se manadjè Watson G. Se grenn rezon ki fè lè screenshot 400 dola Weya Okay lan te sòti bagay li te make manadjè Watson G. Ok, tout moun te fokis, mwen menm espesyalman m te di, li pa ni 2 ni 3 se Kòb Pa Chè paske tout kote Watson G ye se Kòb Pa Chè, li di se Kòb Pa Chè, sesi sela, m te di li pa lòt ke Kòb Pa Chè. Se rezon sa ki fè m te met foto Kòb Pa Chè nan pòs m te konn ap fè yo. Ah ok. Ebyen pou m byen di w, e son bagay, m pa konn sa k pase misye paske sa pa konsène misye menm. Menm Black pa konn misye. Black pa konn Kòb Pa Chè. Ya. E se moun ki ekri, moun ki wè non manadjè Watson nan, se pa Kòb Pa Chè. Men Kòb Pa Chè pran bagay la, li voye sou do l. Ou konn depi gen live k ap fèt, plen kesyon k ap poze, plen bagay k ap di. Nenpòt non ka site. Kòman fè menm moun ki gen zèl biznis li, non l site nan yon bagay dezòd menm, ki pa ta dwe fèt. Weya, weya, weya. Mwen sa deranje m anpil tou, sa deranje m lè nou pran site. Paske se yon biznis nèg la gen, li fon zèl pou yon moun, men moun yo pran l yo vire yon lòt fason, yo pran l yo bouri l. Kòb Pa Chè monte live pou anyen. Sa pa konsène. Tande, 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 manadjè Watson. Kòb Pa Chè pa manadjè m. Depi ki lè m pa konn de Kòb Pa Chè, m pa konn sa k Kòb Pa Chè a. M pa konn kote l fè, kote l pa fè. Ok, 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 ok. Depi, banm rankont ou avèk Kòb Pa Chè. Depi ki lè l kòmanse e ki lè l fini? Bon, m pa t gen kenn kontra ak Kòb Pa Chè. Se yon lè m chita konsa epi yon apèl monte, kounye a lè apèl la monte, m tande, yo, sa k gen la e Kòb Pa Chè. Kòb pa chè a, m tande non an nan mizik deja wi, men si m di m te konnen vizaj moun nan m te di w men ki moun moun nan ye, se te fo m fè. Ok, ok. Kounye a, m te gon patnè m ki la, yo rele Hudson, nèg ki toujou avè m, nèg ki poste twa ka pwogram pou mwen. E m di, yo frè m, ou konn yon frè yo rele Kòb pa chè, misye di, a, li konn yon nèg konsa, misye konn monte yo k ap vin fè, li te manadjè Bwalyo, li te manadjè Anpil Poud, li te, kounye a m di, a, ok. Men mwen menm, m se yon moun ki pa janm renmen repouse moun. Kounye a, nan pale avè m, misye mande m èske m gen staff, m di non. Èske m gen manadjè, m di non, m di men m gen ekip moun avè m, m gen Peki, m gen Rodson, m gen Rahan, epi m gen Destiny Success, m gen Richie. Se nèg sa yo m te bay. Li di m a ok. Li di m èske l ka travay avè m. M di sa pral deja paske plen nèg deja ki fè m òf, m pa pran paske m konnen nèg yo pa kòman. M konn kòman yo. Misye di m pou ki pwojè m ap travay la. M di misye m gen pwojè la, m pral lage la ki rele tout moun pa ka renmen m, pwojè a m sot sou lòt rezo a la. Misye di m non m pap ka sot sou pwojè a. Pandan l di m non m pap ka soti l, m di sa k pase? Li di m non, n ap fè videyo yon pwojè m te lage deja ki rele ane sa. Li di pandan n ap fè videyo ane sa, n ap fè, m te gen yon nouvo pwojè yo rele Yo Konnen, e Piyat, e m fè ak Louis Detay, m fè wè sa la lòt jou la. Misye di n ap fè videyo sa tou, n ap fè videyo yon mizik ki rele Ou di m, nouvo mizik ankò. Kounye a m di misye pa gen pwoblèm. Bwa kale. Kounye a misye rele yon patnè Pòtoprens ki fè desann. Pandan l fè misye desann, m wè misye se yon nèg ki gen devouman paske m pa t gen kontak misye pou l te fè l, m te fè l desann. Men li menm li fè l desann pou mwen. Men tout depans k ap fèt, m wè se nan pòch mwen y ap soti. Poko, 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 Watson, poko, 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 poko. Pandan kòb pa chè avè w lan, pandan kòb pa chè avè w, tout depans k ap fèt, y ap sot nan pòch ou. Wi, grès kòchon kwit kochon. Ok, kontinye. Kounye a lè m wè tout depans se mwen k ap fè yo, e m pa di anyen paske se konsa m te kòmanse, m di m ka toujou fini konsa. Kounye a m kite l ap mache. Chak fwa m bezwen yon moun, misye fè moun nan desann pou mwen, tout depans fèt, m fè yo. Lè depo pwogram, kounye a m vin livre misye, li ka pran gig pou mwen. Kounye a misye fè m konnen, m atis m ye m pa dwe pran gig. M di non m pa pran gig, se Rodson ki toujou pran gig. M di epi w ka pran gig tou. Li te gon patnè yo rele DBB. Misye prezante m kontra, m di non m p ap pran kontra, paske m poko konprann jan bagay ap pase la. Toutan w wè n ap fonksyone a nou toujou nan ti diskisyon, paske tout sa l ap di m, li wè li pa ka pase sou mwen konsa konsa, tout sa l ap di m, m bwè kèkè paske m pa yon moun ki renmen pale, m pran pòz m egare, men li pa konn sa k pi piti a nou gen anwo a. Li pa konn moun sa. Ok. M kite bagay la, l ap mache la. Kounye a chak depo pwogram ki fèt yo nan man misye, m toujou santi m jennen, m toujou santi misye jennen pou fè m jwenn kòb sa yo. Li toujou mete yon pwojè devan. Ok. Talè, ban m di w bagay Watson. Se pandan m soti nan toune ki sot fèt Sendomeng la. M soti nan toune ki sot fèt Sendomeng la, lè m vini misye pa ban mwen bon rezilta. M swiv li, m ap gade l, m la m ap gade l, m poze. Misye fè yon toune avèk Pòtoprens, li fè m konnen tout kòb pa san gagòt. Kounya, misye mande m pou l ban m, pou l siyen avè m. Li mande m pou m bay pousantaj sou videyo m lage a, pandan pou tout depans pou mwen k fè l. M di misye non, zewo. Kounya m rele tout nèg ki t avè m yo, nou fè yon reyinyon a misye, lè misye wè a, tout bagay kanpe an kwa, misye kòmanse bwè kèkè. W ap wè twa ka mizik m lage dènye tan yo la, pa gen kòb pa chè sou yo. Men oparavan depi m ap fonksyone avè yon nèg, depi nèg la ap fonksyone avè m, w ap wè m toujou gen yon big up sou mizik mwen. W ap wè nan mizik, ou kwè si m te renmen pale a, m ba misye yon big up. M ba misye yon big up, kòb pa chè. E menm jan m toujou ap site non Rodolphe ki nan mizik mwen, m ba yo yon big up. Men depi aprè mizik sa, depi aprè toune pa, m pa gen kenn Poko. Watson, Watson, men kòb pa chè la, wi. Bon, san m kenbe de nèg la, bon, yè nèg la t ap pale de mwen. Nèg la pa konnen m, li pa konnen m, pou kòb pa chè konnen m. Li fè, menm moun, menm moun, menm moun li fè konnen ki le sèl moun ki gen kòb nan fanmi an. M konn tout bagay, m tande tout bagay. Kòb pa chè pa konn fanmi nou. M konn tout bagay, m tande tout bagay. Kote, kote kòb pa chè ye la, si m jwenn pa met sèl fanmi mwen. Ah, èske m ka poze yon kesyon? Alèz wi cheri. Ah, so, toune ou te fè an jiyè a, se pa t ou menm avèk Kòb Pa Chè ki te fè l ansanm, paske yè lè misye te live la, l eksplike se yon toune ke nou menm nou t ap fè. So, sa vle di, talè frè m, talè frè m, sa vle di, sa m bezwen konnen, ki cho ki gentan, ki te gen depozit, ou wè sa m ap di w lan? Paske depi yon atis konfime fòk gon depozit kanmenm, men si se staff ou k ap fè cho a, m pa kwè depozit lan vrèman nesesè. Se sa k fè m ap di w, nan toune a gen dwa se Kòb Pa Chè k ap fè enpe cho, nan toune a gen dwa se lòt moun. Èske se lòt moun ki t ap fè cho a epi lè depozit lan tonbe, li pa vin jwenn ou? Bon, pou toune sa yo, se, m kwè yo te 6. 3 ki se Kòb Pa Chè ki pran chaj li fè yo, 3 ki se lòt pwomotè ki ban nou ble pou yo, tout kòb nan men Kòb Pa Chè. SMU fini? Ya, tout kòb nan men Kòb Pa Chè. Lè m di l. Non, non, m ap tann li fin pale, m pa ka koupe misye non. M ap tann nèg la fin pale. Lè m di l, lè m di l konsa tèl depo, fè m jwenn li. Lè l ap mande m videyo pou m voye ale pou youn nan pwomotè yo, m di non m p ap voye videyo paske m poko gen kenn depo nan men m. Oh non monchè, e se yon kòb m ap tann la paske m gen ti depans ki fèt, e se nan depo ki te nan men m, m fè m di ebyen pa gen pwoblèm. M di kòb pa chè w konnen Pòtoprens, m p ap monte al jwe Pòtoprens. M p ap monte al jwe Pòtoprens pou sa k te pase a. Li di m non monchè w p ap gen anyen. Kisa w pral gen menm? M di, èske w panse n ap ka fè 2500 dola nan chak pwogram ou di w ap fè yo? Paske gen pwomotè k ap ban nou bri, ann livre antrepriz se 2500 dola. M te jwe nan lè misye t ap te avè m nan. Men pou lemoman se 3000 dola. Kounye a, m di misye, èske w panse n ap ka fè 2500 dola nan chak pwogram ou di w ap fè yo la pandan nou gen pwomotè k ap mande dat yo? Misye di m wi n ap fè yo. M di enben, ou wè lè m ap tounen la, konsa m kanpe m di sa, ou gen pou ban m 12 mil dola pou m tounen lakay mwen. Nenpòt sa k fèt sou li anlè, m pa bezwen konnen. M vini, bwè. Sa vle di, Watson, nan rankont ou, nan rankont ou Talè, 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 frè m, tweet promo, talè. So sa vle di, nan toune ou fè a, Konbyen kòb ou ranmase, paske pou di w pi byen mwen menm pèsonèlman si w gen 6 cho, si w jwe 2500 dola alepòk, se menm nèg yo k ap fè pwogram, pwogram nan gen pwogram ki gen dwa pa frape jan pou l frape a, fò w ta jwenn yon 1000 oubyen 1500 dola pou pi piti pou chak pwogram. So lè w pral lakay ou aprè w fin fè toune an, Konbyen kòb ou te genyen ki nan men w ke w konnen ou di ok sa se m fin fè 6 cho men konbyen kòb mwen rantre? Bon e aprè toune Sendomeng la, misye te lonje 75 mil pèso ban m. M pa pale m pran l m fouye l nan pòch mwen m vini. Aprè toune ki kote a, Pòtoprens la, M vini e lè lè nou nan airport m kwè misye banm misye banm 800 dola. Misye banm 800 dola, m di lè n rive anba a n a fè kontwòl, li fè m konnen sa se kòb Leyogàn. M pran l m fouye nan pòch mwen. Kounye a lè m vini, nou rive, m ap mande misye regleman, misye pa ka di m anyen, bwè. Misye vle se mwen k pou fè lokasyon pou li, mwen k pou peye jou otèl pou li, tout bagay. M di m p ap ka fè yo paske jiskaprezan ou poko di m anyen de kòman kòb pase. Li di non monchè gen pwogram ki pa pran, li gon kòb e yon pwomotè. Watson ka di w gen.